Un grand bonjour, un grand bonsoir à tous les fans, téléspectateurs, téléspectatrices Enjoy Ken yo. Comme elle a annoncé, la disparition son fils aîné, l'artiste en vedette Matin Débat, Louko Désir. Comme disait Ecclésiaste, yon jou pou nou ri, yon jou pou nou kontan, men yon jou pou nou tris tou. Se nan sèt pèspektiv sa, Enjoy Ken ap swete kondoleyans atis vedèt Louko Désir, ke tou nè pa fini, ke nou konnen ke nou konnen kou a li di, men prenez le courage, prenez courage. Nou pral fè nou tande Louko Désir, nou kapab se yon nouvèl chokan ki vrèman pou chak paran ke ki tande, k ap tande nouvèl sa a. Nou p ap di plis toujou. Men nou, n ap mande nou ka kontinye abone a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Enjoy Ken. An nou tande Louko Désir maten an, ki te pran nouvèl sa a, te fin pale avèk pitit li nan yè, epi maten an, te vin jwenn nou yon nouvèl tris. Ann tande Louko Désir. Men pitit mwen, li marye a Dieu la, jiyè. M depanse tout kòb mwen. M fin prepare tout. Volume 11. Kou di, frè m, sè m yo, pou Louko Désir ak tout fanmi li, Louko Désir nou konnen byen ki se vedèt emisyon Maten Deba, ebyen jodi a la ki leve ak yon move nouvèl ki gen a wè ak premye pitit gason l. Ebyen frè m, sè m yo, premye pitit gason Louko Désir la ki se Louko Stephen Désir Junior, malerezman, wete lavi li, swiside l, touye tèt li. Louko Stephen Désir Junior, ki se premye pitit gason Louko Désir, frè m, sè m yo, men jodi vandredi 14 jen an, ki tchwe tèt li, ki t ap viv Ozetazini. Ebyen, Stephen Désir Junior ki leve, ki kite yon memo pou fanmi an, ki di ke sa l pral fè a, aprè li pran direksyon yon stasyon metwo, se la li pral vòltije tèt li, li voye tèt li anba yon tren. Donk, se anba yon tren, Junior, Louko Stephen Désir Junior, tchwe tèt li kòm sèl yo. Ebyen la se ak anpil tristès, lapenn, dlo nan je, Louko Désir anonse nouvèl la maten an nan emisyon Maten Deba. Rezo a la boulvèse ak nouvèl sa. Louko fè konnen ke pitit gason an ta pral gradye wi, ta pral gradye kòm sèl yo, nan kolèj yon bagay konsa. Lajan gradyasyon li te gentan prepare. Yo gentan pale yo gentan pale sou sa e lajan gentan pare pou gradyasyon an. Epi, men ki nouvèl vin jwenn Louko Désir frè m sè m yo. Kou a tris, kou a di anpil. M swete fòs, kouraj, kondoleyans a tout fanmi pwòch Louko Désir. M ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A priye pou fanmi w? Wè. E monchè pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason m Louko ki swiside tèt li. Tèt chaje. M ap mande pou sa fè mwen menm mwen se ki sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. Sa Mwen sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray yon tren epi tren an pase pran misye. Ce n'était pas de ta faute, je le sais. Je sais tout ce qui se passait. Ton père et tout ce qu'il a pu te faire. Tes études à Donk, faire. m ap mande tout. Ton avenir. Et puis cette vie. Lavi fini. Aujourd'hui, tu es heureux. Tout est bien qui finit bien. Mesye. Mais qu'est-ce que j'ai pu t'aimer, toi ? J'avais 16 ans. 16 ans. Lavi pase. Se pou di mwen. M depanse tout kòb mwen. M te prepare tout sa. renmen m paske se sa, wi, se sa. Sa m fè m ap peye la. Epi, ou rive fè, m ap pale a misye nòmal. Gen nèg ki vin avè m dèfwa. L ap di m pa veye. Èske kòb gason pa ye? Li di misye wi. Se kòb la pou ou priye an. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Granmaten jwenn misye nan telefòn an, avèk telefòn li, li te fè yon mesaj pou manman l. Fè yon pòs. Anpi tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Louko Dezi yo. Nou pral ba l pase, paske te gen chak konn tande de paran an ki pèdi yon pitit, yo fin prepare san plòl. M pa t janm pase mwen menm Louko Dezi yon jou, pitit gason pa m nan. Ok, m t ap pèdi l konsa.